allez pouvoir continuer à méditer si vous êtes enfant de Dieu ou non. Il dit, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Et la phrase n'a pas terminé pour éclaircir justement le mystère. Maintenant, il a dit que lesquels, lesquels ici, ce sont les enfants de Dieu. Pronom. Il dit lesquels sont nés. Il y a une nouvelle naissance. Cette nouvelle naissance ne vient pas de ce que nous avons connu avant. Et c'est ce que l'apôtre Paul plus tard va expliquer dans 2 Corinthiens 5, 17. Il dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle quoi, créature quoi. Les choses anciennes sont passées et maintenant toutes choses sont devenues nouvelles. Nouvelle naissance. Par la parole. Et c'est cette parole doit transformer, doit régénérer et restaurer radicalement. Passer du catholicisme au protestantisme, c'est un mouvement. Mais ça ne fait pas de vous, enfants de Dieu. Maintenant, il va énumérer lesquels sont nés. Non du sang. Il n'y a pas ADN humain ici. Non du sang, ni de la volonté de la chair, le choix que nous avons fait avec des hommes et des femmes pour multiplier la terre. Ni de la volonté de l'homme, non pas de notre capacité, mais de qui? De Dieu. Voilà le mystère de ce matin, enfant de Dieu. Si vous n'avez pas pouvoir reconnaître Jésus-Christ comme Rédempteur, et si vous n'avez pas cru en Jésus-Christ, si vous n'avez pas reçu Dieu en Jésus-Christ, vous n'êtes pas enfant de Dieu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. C'est le ciel qui s'est réuni pour dire aux hommes de la terre, à quiconque croit en mon Rédempteur, vous êtes désormais plus noir, plus jaune, plus rouge, plus intellect, plus analphabète, plus pauvre ou riche, vous êtes désormais enfant de Dieu. C'est le ciel qui a scellé. Ce matin, la Bible a pris soin pour expliquer plusieurs phénomènes en parlant même de Jésus-Christ et surtout pour cette histoire de transformation du terrestre au céleste pendant que nous sommes encore sur terre. C'est le phénomène le plus rare. Et le serviteur de Dieu, en parlant de l'apôtre Paul, en voyant quelques-uns d'autres qui apprennent la parole, qui pratiquent, il dit, voilà la première façon de comprendre et de saisir, à savoir, l'Esprit rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Si w rankontre yon moun, ou si Bondye vrè nan lavi yon moun, ou rankontre avè l, sa pa gen dwa kache. Fò w wè Bondye nan moun nan, fò w santi Bondye nan vi moun nan. Pafwa nou ap gade moun nan a distans, wè moun nan ap pede sonte ponpe, men nan vi pa w, ou konnen moun nan pa gen Bondye. E se sa k fè ke de moun ki gen Bondye nan lavi yo, yo pa ka opoze. Si w nan yon legliz, w ap kon pèsevere, ou wè w gon don, ou wè pastè a oubyen yon lòt moun pa apwopriye, youn nan nou de a, nou pa gen Lesentespri. Paske pitit Bondye yo, lè yo rankontre, yo konekte. E lè w li nan evanjelis yo, ou wè ke Jezikri nan vant Mari e Jan Batis nan vant Elizabèt, sa k pase? Lè yo rankontre, sa k pase? Yo sekwe pandan yo poko menm pouse. Lesentespri antre nan toulède, yo sekwe, vant yo kole. Si mwen menm avè w, nou se enfant de Dieu, fò nou ka pale, fò nou ka priye. Si nou toulède se enfant de Dieu, fò nou gen menm vizyon. Si nou toulède se enfant de Dieu, fò nou gen menm esperans, fò nou kwè nan sali a menm jan. Si gen nou youn k ap twote, gen youn nan nou de a ki mantè. Enfant, enfant de Dieu. Pierre, à plusieurs reprises, dit que, et 1 Jean aussi, il parle, il dit, il est très facile de connaître les enfants de Dieu et ceux qui ne le sont pas. Il dit que les enfants de Dieu ne demeurent pas dans le péché. Vous voyez? Les enfants de Dieu peuvent broncher, mais les enfants de Dieu ne demeurent pas dans le péché. Pourtant, les autres enfants sont libres de marcher comme ils conviennent, mais pas les enfants de Dieu. Voyons maintenant la Bible dans plusieurs expressions concernant enfants de Dieu. Dans Romains, le chapitre 9 au verset 8, il dit, c'est-à-dire que ce ne sont pas les enfants de la chair qui sont enfants de Dieu. Est-ce qu'on est jusqu'à présent? Ce ne sont pas les enfants de la chair qui sont enfants de Dieu, mais que ce sont les enfants de la promesse qui sont regardés comme la postérité. Enfant de la chair n'a rien à voir. Votre papa peut être pasteur, mais ça ne dit pas autant que vous êtes enfant de Dieu. Votre maman peut être dame missionnaire zélée, mais ça ne garantit pas que vous, comme enfant, vous êtes enfant de Dieu. On est là? Et le deuxième texte à considérer, c'est dans le Philippiens, le chapitre 2, au verset 14 et 15. Il dit que faites toutes choses sans murmure ni hésitation, afin que vous soyez irréprochables et purs, des enfants de Dieu irrépréhensibles au milieu d'une génération perverse et corrompue, parmi laquelle vous brillez comme des flambeaux dans le monde. Au milieu de la corruption, les enfants de Dieu brillent. On est là? Les enfants de Dieu brillent où? Dans le monde, avec ses péchés comme quoi? Comme des flambeaux. Le troisième texte, c'est 1 Jean, le chapitre 3, 1 et 2, que nous lisons comme suit. Vous voyez? Référence à Jean chapitre 1er, le verset 12-13, mais à tous ceux qui l'ont reçu. Et voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons quoi? Appelés enfants de Dieu. Dieu nous aime. Maintenant, le ciel témoigne que vous êtes enfants de Dieu. Menm lè yon moun pa renmen fòm tèt ou, yon moun ap pale w mal, men syèl la gade anndan w, li rele w enfant de Dieu. Menm lè yon moun ap taye zèb anba pye w, men syèl la rekonèt ke ou se enfant de Dieu. Li di, et nous le sommes. Ça, c'est l'affirmation. Et nous le sommes. Cela sous-extrait que menm lè tout istwa pase, ou menm ou dwe konvenki ke w se enfant de Dieu. Ou pa ka manm yon legliz pou al mande pastè a, oh, èske w daprè jan w wè m ap mache legliz lan, ou wè m sanble enfant de Dieu? Pastè, ou panse m ka vin enfant de Dieu? Ces questions sont arbitraires. On sèl bagay ou dwe konnen, lè w enfant de Dieu a, w ap konnen. Se pa moun pou al poze kesyon, se pa moun pou al mande, paske enfant de Dieu a, otomatikman, li monte, l santi Bondye nan lavi l. Nan nenpòt sitiyasyon, l ka naje, l ka vole, l ka vire. Menm nan dòmi, Satan pa ka kenbe l, paske li gon pwisans ki anime l, ki pa pèmèt li menm jan ak tout moun. Paske li pa yon enfant de la chair, mais il est enfant de Dieu. De quel mystère? Par le sang de Jésus-Christ. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Et nous le sommes. Si le monde ne nous connaît pas, quoi? C'est qu'il ne l'a pas connu. Pa pèdi tan pou al diskite avèk moun ki di Jezi pa Dye. Pa pèdi tan pou moun di w ke Jezi vini deja. Pa pèdi tan avèk moun ki di Jezi poko prèt pou l vini. Sèl sa w konnen, nenpòt lè l vini, jou l vini, ou se yon moun ki deja sove deja. Se sa w bezwen konnen. Pa diskite teyoloji ak moun. E ou menm nan vi pa w konn ki kote w te ye e ki kote w ye jodi a. Si w ap viv, se pa lòt bagay k ap viv nan ou menm, se kisa? Se Jezi k ap viv nan lavi w. Bay Bondye yon plen men. Maintenant, il faut appliquer ce texte, à savoir enfant de Dieu, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Non seulement c'est un mystère témoigné, et nous venons justement non seulement d'analyser et examiner avec des versets bibliques pour voir le sens même de ce mystère. Voilà Jésus-Christ dans son enseignement, il parle aussi que les enfants de Dieu aiment et pardonnent. Vous voyez? Les enfants de Dieu, les premiers traits caractéristiques pour identifier quelqu'un comme enfant de Dieu ou non, c'est que les enfants de Dieu aiment et pardonnent. Se kisa les enfants de Dieu fè ankò? Depi w pa ka renmen, ou pa ka padone moun ki fè w mal, otomatikman ou pa bezwen okenn moun ba w kout bib. Ou deja reyalize ke w ap travay sou dosye a, men ou poko kisa? Ou poko enfant de Dieu. On est là. Les enfants de Dieu aime et pardonne. Jésus-Christ, dans son enseignement, dans Matthieu chapitre 5, le verset 47, il dit que voilà la position ou bien le caractère des enfants de Dieu. Les enfants de Dieu ont des traits caractéristiques et aussi longtemps qu'ils vivent sur la terre, ils expriment ce comportement. Cette attitude ne s'est point jamais éloignée parce que Dieu, il ressemble à Dieu. Il fait des choses pour Dieu. Et ces manifestations constituent toujours le slogan céleste. Car les enfants de Dieu se ressemblent. Et les enfants de Dieu, qu'ils soient baptistes, Pentecôte, Nazaréens, et corps de Christ et j'en passe, ils sont tous quoi? Enfants de Dieu. Même ADN. Jésus-Christ dans Matthieu 5, 47 dit, et si vous saluez seulement vos frères? On est là? Sa se pwotestan ayisyen, nwa sou wouj. E si m ap ba w batize pitit mwen paske nou byen? On est là? Kèlkelanswa sa w ye nan sosyete a, piske mwen renmen w, w ap fè l. Paske se sa nou fè. Moun ki genyen, se li nou rekonèt. E moun ki pa genyen, pa zanmi nou. So, si w genyen, m ba w ke si vous saluez seulement vos frères, ke li di, que faites-vous d'extraordinaire? On est là? Les enfants de Dieu qui aiment et pardonnent doivent faire quoi? Des choses extraordinaires. Quelle expression, hein? Quelle expression, hein? Regardez encore l'expression en forme de question. Que faites-vous d'extraordinaire? Et les choses extraordinaires, ce sont des choses qui ne sont pas routinières ou quotidiennes. Ce sont des choses uniques que vous posez, des actions que personne, non seulement n'en doute pas, mais sont étonnés du fait que vous avez pris telle décision pour agir et réagir de telle manière que la majorité des gens n'arriveront jamais à faire. C'est ce qu'on appelle extraordinaire. Les choses ordinaires sont communes, mais extra, c'est vraiment rare. On va voir maintenant que faites-vous d'extraordinaire pour signaler et vous identifier comme enfant de Dieu. On est là. Est-ce qu'on est prêt? Voilà. Le serviteur dit que dans Matthieu 5, 43, vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Ça, c'est le général, ça, c'est l'ordinaire. Vous voulez être extraordinaire? Eh bien, tu aimeras ton, ki sa? Aimez vos ennemis. On est là? Seulement ça suffit. Pour être enfant de Dieu, il faut quoi? Il faut aimer vos ennemis. Li ap enposib pou nou tout ki chita la pou nou pa gen omwen yon ènmi deklare. Nou tout la gen yon ènmi. Tèks la di, èske maten ou ta renmen enfant de Dieu? Pa reponn non. Ou ta renmen fè yon bagay ekstraòdinè? Ebyen, pitit Bondye yo, yo fè sa ki ekstraòdinè. Pa twò frèt, non. E si w bezwen maten an fè yon bagay ekstraòdinè, ènmi w. Li pa di w pale avè l, non. Li di w renmen. Bagay yo grav. Ou menm ki gen pitit ou ki pa ale nan menm liy avè w, a 16 an, li ansent, ou mete l deyò. Ou pa fè anyen ekstraòdinè. Okontrè, ou kreye ènmi. Ou menm k ap chwazi moun pou pitit ou marye, pou pitit ou pa marye. Ou pa fè anyen ekstraòdinè. Ou menm k ap mennen moun nan pwosè, jis pou montre l ou pa ret ak moun kote bourik la jete w la, se la w monte l. Ou pa fè anyen ekstraòdinè. Tout moun nòmal yo, se konsa yo fè. Ou te nan yon vye bout djòb, ou mennen yon moun, li fè revoke w. Ou pa janm rele l ankò. Ou pa fè anyen ekstraòdinè. Yon moun ki ba w lèt de divòs, li remize w a paran w, epi lè w wè l nan lari nan bravo, ou sou bò goch, ou pa ka bat bravo. Ou pa fè anyen ekstraòdinè. Paske enfant de Dieu a dwe fè yon bagay ki ekstraòdinè. Sa moun nan pa panse w ap fè l la, se pou w fè l pou l wè ke gen Bondye nan lavi w. En majorité, ce que nous faisons, nous manifestons, nous parlons de la Bible, mais il n'y a pas de pratique. Nou pale de Bondye chak jou, nou menm manifeste, nou menm nou di sa Bondye ba nou, men quand il a trait à manifester les traits caractéristiques de Dieu, nou di non, li pa imen. Justement, le céleste ne ressemble pas aux humains. E si w se yon selès, papa w se Dye, Redanmtè w se Jezikri, e moun k ap gide w la se le Sentespri, la Trinite réunie dans votre vie, il faut faire les choses célestes. E choz selès la, Bondye fè syèl la, bon, l al mouri nan plas ou. Lanmou. Pa konsekan, ou menm, fò w pratike lanmou. Si jodi a, ou gen yon ènmi depi 25 an sou kòtòf ou, ou pa gentan mouri mwa pase a, ou gen yon chans. Paske pou pitit Bondye, pou w rele tèt ou enfant de Dieu, pa bliye, maten pa gen afè de kiyès ki batis, ni kiyès ki pwotestan. Se yon kesyon de enfant de Dieu. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni la volonté de la chair, mais de Dieu. Dieu a cette volonté ce matin que vous soyez enfant de Dieu. Et si vous n'êtes pas enfant de Dieu, c'est parce que vous avez choisi l'enfer. Il faut faire quoi encore? Des choses? Èske w ka renmen ènmi w? Bòpè w ankò vivan. Ènmi. Bèlmè w vivan. Ènmi. Nèg ki kase ponyèt ou, li pran fi w te renmen l marye avè li. Ènmi. Kout pitit. Ènmi. Pa di amèn non. Sa pou fè ankò? Des choses extraordinaires. Si w pa fè anyen ekstraòdinè maten an, pa di w se enfant de Dieu, di w se yon pwotestan. Men w pa enfant de Dieu. Pè Dye bay modèl la, fò w sanble avè l. E si w pa sanble avè l, ou pa gen menm santiman avè l, nou pa gen menm ADN. Ou se moun k ap chofe legliz, k ap gaspiye lajan, k ap ponpe sou chèk, men pa regle anyen. Paske ou pa fè anyen ekstraòdinè. Depi sou latè, imen yo wè w fè yon bagay ekstraòdinè. Yo di w egare. Syèl la bat bravo, paske li wè w sanble avè yo nan aksyon w poze. Ki premye bagay ekstraòdinè ankò pou nou fè? Aimez vos ennemis. Lòt yo kite yo pou yon lòt lè. Premye a sèlman. Aimez vos ennemis. Si w arive fè sa maten an, ou fè yon bagay ekstraòdinè. Et le serviteur continue pour dire dans Matthieu 5 au verset 39, Mais moi, je vous dis de ne pas résister au méchant. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Ay. Sa vle di, si yon moun te fè w mal, si w jwenn li sou wout pou fè l byen, fè l byen. E Ayisyen an di li menm, si w gon bagay ak yon moun, si l ta wè l sou wout li wè w mouri nan lonbray, l ap trennen pye w, mete w nan solèy, paske w pa ka mouri pou w alèz konsa. On est là? Si yon moun frape w sou jou dwat ou, pa kite l mande w pou l bay dezyèm nan, ba li l. Sa vle di l te fè w mal premyè fwa, lè w jwenn li ankò, li prepare pou l fè w mal, kite li dekwa pou w kapab fè l byen. E se lè w fè l byen an, l ap wè ke ou se yon moun ki fè dè choz ki sa? Ekstraòdinè. Pa bliye maten an, se pa yon afè de jo, se yon afè de sanble ak sèl. Se yon afè mache kankou syèl. Se sanble ak Jezi. Se fè tout sa ki gen ki ekstra. Le jou w fè yon bagay ki regilye, pa konsekan, tout moun fè l. E si w pa fè yon bagay ki depase la nòmal, ou pa pitit Bondye. Ou pa enfant de Dieu. Ou pa gen ADN nan, paske tout sa k selès fè sa k sanble ke lòm pa ka fè. Ay. Le second verset, si quelqu'un veut plaider contre toi et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Si yon moun te prete w yon ti kòb, ou te ba l lakay ou, te ba l fè yon ti dòmi lakay ou, Epi li di l ap sòti tèl lè, li di pa gen moun k ap mete l deyò. Kite l fè yon ti dòmi toujou. Se sa tèks la ap eksplike, wi. Li di w, ou bezwen fè des choses extraordinaires, li konnen w gen tout dwa pou mete l deyò. On est là? E l konnen w gen pouvwa pou mete l deyò, men faites attention! Ou se enfant de Dieu, pa aji menm jan ak tout moun. E kisa pou fè? Kite l dòmi toujou. Nou bon jiskaprezan? Que faites-vous d'extraordinaire? Si w arive la, ou kòmanse ap fè kisa? Choses extraordinaires. Men youn ki sanble avèk pèp mwen an. Matthieu 5, 41, li di, si quelqu'un te force, y ap dòmi. Si quelqu'un te force à faire un mille, fais-en deux avec lui. Nou la? Gen moun ki mete w nan sitiyasyon pou w fè yon bagay pou li, e ou konnen ke si w pa fè yon dezyèm, l ap rele w ankò, l ap koupe dòmi w. Ou poko janm jwenn yon moun ki di w depoze l tèl kote, ou di l konbyen tan l ap fè, li di, a m ap fè yon demi èdtan. Sa vle di ou mèt tou ret tann li. Èske nou konprann levanjil la? Li pa mande w pou w tounen avè l, men l gade w nan je, je l di l pa al kite l paske transpòtasyon an long. Men l pa gen kouraj pou l mande w pou w tou ret tann li. E ou menm si w se enfant de Dieu, kisa w fè? Ou tou ret tann li. Aprè inèdtan l sòti, li di, oh! Apa w la? Epi l souri. Wè, otomatik li di, ah! Ou se enfant de Dieu paske ou fè yon bagay m pa t espere. Èske w la? E sa k rele faites des choses extraordinaires. Jiska prezan n ap mache? Pa bliye non, piga nou di amèn non. Se lè m mande nou di amèn pou n di amèn. Paske pa gen, tout son a son bann lòk yo ye. Enfant de Dieu. Li di nan vèsè 42 a, 100% ayisyen. Li di, donne à celui qui te demande et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Depi yon moun te prete nan men w yon fwa, li pa ba ou, depi w wè l ou mawon. E depi l vin kote w, li mande w prete, kisa w fè? Li di, a, m te fèk gon kòb la. Si madanm mwen te la, lè madanm mwen vini ma di l, o mari m se li ki gen kapab bay, ma pale avè l, moun nan deja konnen l p ap prete w. E l te prete w deja ou pa bay. Èske nou la? Mesaj la di ke piske m met nan men w, nou la? Èske n ap swiv? Pa bliye non, enfant de Dieu. Piske m met nan men w, pa gade moun nan k ap abize w, men gade pito Bondye met nan men w pou bay. Ou fè yon ane ou pa janm al lopital, Bondye ba ou. Men pwoblèm nou, nou gade moun nan fas daprè rèkòd li. Nou pa wè nesesite moun nan, moun nan chak fwa w ba li se prete w prete Bondye. Se pa moun nan w ap beni, men se Dye ki w ap beni paske w ap fè egzakteman sa syèl mande pou fè. Nou pa janm mande Bondye poukisa e tout bagay ki sou latè, ou janm wè yon pwason bezwen met sèl nan li? Pwason nan lanmè a wè l gen sèl? Hein? Si pwason ta gon priyè l t ap fè, se sèl l t ap mande, se Senyè m pa ka anndan syèl la, m pa gen sèl. Nou konprann kreyòl la? Sa vle di ke toutotan ke w ap viv, ou beni. Lè yon moun nan nesesite pa gad batistè l, beni nan retou. E se sa syèl fè. Nou poko janm wè gazon isi ki vin tou jòn, epi yon lapli tonbe. Sa k pase l demen maten l vèt la? Gade sa Bondye reyaji. Li pa gade si zèb la, si se devan mansion li ye, li pa gade si se kay yon malerèz li ye, li pa gade si se devan lopital li ye. Depi lapli tonbe, tout gazon vin vè. Sanble ak Bondye. Wè si n a sanble ak Bondye. Paske enfant de Dieu a, li gen ADN Bondye. E li reyaji menm jan ak Bondye. Jiska prezan nou la? Que faites-vous d'extraordinaire? Pour terminer cette section, les enfants de Dieu aiment et pardonnent. Pi gwo bagay nou gen nan vi nou fè nou pa ka sanble ak Bondye, se padone nou pa padone. Nou pa genyen. E menm anndan kay, padon an pa gen. On est là? Si tout bagay nan kay la byen balanse, ou wè fi a leve granm maten, fè breakfast. E sa depan de lang nan. Et chérie, tu vois, ce matin, je me suis levée de très tôt parce que tu vas travailler, il faut que tu manges quelque chose. Tu ne peux pas aller au travail avec le ventre creux, quoi. Il faut manger quelque chose. Paske bil peye, gen kay ki sesi, tout bagay balanse. Fi a pale franse, si w konn zo a. Oh, honey, don't go out. So we have a breakfast now. It's ready for you. Come over. If you don't eat right here, you don't know what the day gonna be happen. Eat something first. Or take it with you while you're driving. You can eat. Ou wè bagay yo? Men si gon bagay ki pase, fi a boude. Li pa vle sanble ak Jezi a. Menm fi a. Pa gen moun k ap vin montre okenn chodyè la. On est là? Cheri, m ale, wi. Thank you. Have a nice day. Yes, same to you as well. Pa gen manje. Pete gen kont. On est là? E gason ap ri, men fi yo tout move. Yo, des choses les plus simples fè nou pa sanble ak Bondye. E fi a gon avantaj, si l ap aji, depi w fè l sa k pa bon, manje w pa renmen, li kwit plis. Bon, si l konnen w pa renmen mayi moulen a pwa nwa, l ba w l nan dimanch maten menm, pou l mezire w, pou l wè si w konvèti. Imajine w sot legliz pou m nan vin ba w mayi moulen ak pwa nwa. Atak! On est là, gade y ap gwonde. Sa vle di ke dans les choses les plus simples, nou pa sanble ak Jezi. Gason an, depi gen yon kont, li kite chanm nan. L al dòmi nan salon. Kòm bò isi chaje ak chanm, li chanje chanm. Ou pa sanble ak Jezi. Ou pral dirije sèvis nan demen, ou nan lòt chanm. Ou gen pou preche, ou nan lòt chanm. Sa w pèdi nan lòt chanm. Menm si kay la te gen senk chanm, men se yon sèl chanm pou nou de. Depi lè w deja pwouve ke w pa sanble ak Jezi, ou pa enfant de Dieu, se preche w preche enfant de Dieu, men pa gen pratik enfant de Dieu. Ou dwe fè tout sa k depann de ou pou sanble ak Bondye. Padon an la, se ou menm ki pou pratike l, paske Jezi, kòm enfant de Dieu, li pratike l. M swete ke jodi a, pou moun ki enfant de Dieu kite chanm yo, tounen nan chanm yo. Paske rezon an, se ke si w ap pale pou Bondye, fò w kapab padone. E le tèks ki enpòtan maten an pou m pale ansanm avèk ou, se egzanp de padon ke nou ap jwenn lè Pyè pale avèk Jezikri, li di Pyè, Jezikri wè mesaj enfant de Dieu a tèlman tòf pou li, li di, Senyè, jan m ap pede pale avè bay kalòt sou bò goch, sou dwat, afè de bagay renmen, men bagay sa yo menm, se moun syèl la di. Jezikri di, wi, bagay sa yo, bagay moun syèl sèlman, yo pa gen anyen avèk latè. Oh, gade yon levanjil. Anben, ogmante nou lafwa. Li di, pa gen pwoblèm pou ogmante lafwa, men pou prepare, men pa gen anyen nan levanjil ki dous. Otomatikman, li di, enben, Senyè, nan afè padon, m pa pase egzamen an, non. Men m dakò pou m fè sa sèt fwa pase. Wè, misye pa tèlman koken. Li di li menm l ap padone yon moun sèt fwa. Jezikri di, an, se konsa w konprann mesaj selès la? An bon, ou konprann afè enfant de Dieu a, se yon afè w ka pwograme? Li di, frè, se sèt fwa 77 fwa, wi. Chak fwa moun nan vini l benyen padon, se ba li l, wi. So, maten an, avan w vin la, gen moun ou antann ou avè l? E lè w prale pita, èske gen yon prizonye k sou kè w? Gen yon moun ou pa di bonjou lontan? Èske gen moun ou genyen mwayen ou pral nan tribinal avè l trè pwochènman? Pandan lè w chita, ou sot danse la nan team de louwanj, ou manifeste, ou menm wè Bondye fas a fas. Èske kè w chanje? Èske w resevwa mesaj? Mais à tous ceux qui l'ont reçu, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Èske w nan pwogram nan? Èske syèl ka rele w enfant de Dieu? On est là? Nan afè padon an, ban nou istwa nan 1 Samuel chapitre 24 la, nan vèsè 7 lan. Pi gwo ènmi David se te Sayil. E li chèche pa plizyè mwayen pou l touye l. Chak fwa pou l met men sou misye, misye chape. Vwala ke men Samuel, ki è dèyè kòm wa, li gen tout lejyon, tout lame dèyè l pou l pran David, pou l touye David. David al kache nan yon kavèn pou misye pa pran l. E ki kote lame a antre? Anndan menm kavèn nan. David anndan kavèn nan, li pa konnen si Samuel, si Saül la, e Saül pa konnen tou si David la. Sa ki enpòtan nan istwa la, otomatikman, je David klè anvan Saül. Lè l leve, kiyès li wè? Li wè ènmi nimewo 1 nan la. Nou la? An bon ayisyen, kisa w fè? On moun se ènmi nimewo 1 w ye, se kache w al kache pou l touye w. Ayisyen pwotestan di, men Bondye lage ènmi an nan men m. Kase kou l! Ou konprann refleksyon misye? 1 Samuel 24, 16, il dit à ses gens, poukisa n ap eksite m pou m touye wa a? On est là? Se pa menm jan avèk Britanik ki di, si j'embrasse mon frère, c'est pour mieux l'étrangler. Li di ke, que l'Éternel me garde de commettre contre mon Seigneur. Wè, l respekte l. Mon Seigneur. Non seulement mon Seigneur, l'oint de l'Éternel, une action telle que de porter ma main sur lui. Kisa? Car il est l'oint de l'Éternel. On est là? Ènmi w nan. Se aprann l ap aprann ou priye. Ènmi w nan p ap ka detwi, paske Bondye pa janm ba l pèmisyon pou l detwi w. Men ènmi w nan, le jou w kite imen w aji, l ap detwi w. Se pou poze des actions extraordinaires. Dekwa pou l pa rive jwenn ou. Otomatikman, se avoka k ap regle pa w. Olye se de gwoup moun priyè k ap manifeste, k bezwen di w, yo wè tout moun se demon. Ou p ap rive twò lwen. Men sanble ak Jezi. Fè des choses extraordinaires. W a sezi pou wè kòman Bondye renmen w. Mwen te enb fò reyalize, ou dwe fè des choses extraordinaires. Osi lontan ke ou pa fè anyen ki ekstraòdinè, ou pa sanble ak Bondye. Ou pa gen ADN Bondye. Ou pa ka wè Bondye. Ou ka gen yon woutin lakay ou wè Bondye. Ou kapab gen depi 40 an ou ka chante byen, ou kapab preche, ou kapab fè anpil bagay. Men si ou pa fè anyen nan vi w ki ekstraòdinè, ou pa gen ADN Bondye. On est là? E nou kapab fè w wè yon seri de bagay ki genyen pou toujou kapab konprann. Enfants de Dieu yo, non sèlman yo fè des choses extraordinaires, ann nou gade kisa an moun enfant de Dieu yo genyen, yo toujou arme d'en haut. Sa vle di ke zam yo pa soti atè. Zam yo, se pa lang yo. Zam yo, se pa men yo. Zam yo, se anwo l soti. E tout sa k soti anwo toujou bon. Pa konsekan, enfant de Dieu a pa pral nan tribinal. Enfant de Dieu a, li pa pral antre pou tèt a tèt ak pyès moun. Enfant de Dieu a, li pa gen pou l bay moun madichon. Enfant de Dieu a, li pa gen pou l wè mal pou moun. Enfant de Dieu a, li toujou anime pa tout pwisans ki gen nan syèl. E pa gen yon pitit Bondye ki pa arme d'en haut. Ann nou gade de tèks. Nan Luc chapitre 10 au verset 19, li di, Voici, je vous ai donné le pouvoir. Luc chapitre 10, verset 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir. À qui? Aux enfants. De marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et quoi de plus? Et rien ne pourra vous nuire. Voilà, ça c'est l'enfant de Dieu. Ce que je ne comprends pas, poukisa w oblije al kote yon moun kòm enfant de Dieu pou ap peye l yon pakèt lajan pou yon boutèy lwil? Kòman w fè pral kote yon moun l al an Izrayèl, li vin avèk tè pou l vin vann ou? Pandan ke Senyè a di, enfant de Dieu a, li pa bezwen konn li, li pa bezwen save, li pa bezwen lajan, li pa bezwen, otomatikman li enfant de Dieu, li resevwa de kiyès? De Bondye, le pouvoir. Se pa pastè ki bay pouvwa, e pa bishop ki bay pouvwa, se syèl ki bay pouvwa. E depi syèl bay pouvwa, w ap beni. Nan nenpòt kote w ye, depi Satan vini, sa l pran se pa l, paske Bondye anime w pa zam ki anwo, men li di, je vous ai donné le pouvoir. De fè kisa? De marcher sur les serpents et les scorpions. E sa m renmen nan tèks la, se lè l ko fin kraze yo, li di, et rien ne pourra vous nuire. Dòmi tèt an plas. Ou fin chase demon an, dòmi tèt an plas. Nenpòt fòm li parèt, detwi l, epi w ap dòmi tèt poze. Le second texte, c'est Marc en chapitre 16 au verset 18. Il dit, les enfants de Dieu, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. On est là? Wè pwogram syèl la fè pou les enfants de Dieu. Pa ba pyès moun ki te geri moun yon fwa pou pran ti kanè bank ou pral pot kòb ba li sou pretèks ke ou gon maladi bò kote l pral chanje l. Se Bondye ki konn kiyès l ap chwazi pou geri w. Se pa nenpòt moun ki kapab geri. Pa kite doktè, pou Bondye itilize doktè pou nou al devan moun ak bib nan men yo ki yo pral geri w, ou egare. Lè Bondye ap geri, li pa mande radyografi. Sispann bay moun manje lajan nou. Pou pase tèl kote ou pral, ou te malad, ou pral geri. Li di, moun ki pitit Bondye, se pa sa? Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque. Wè, si ou pa konn pwazon an, si ou pa konn sa moun nan ka fè pou detwi w lan, bon, menm si l gen ladan, pa l fè cho. Moun nan pa ka di l ap ba w pwazon, yo di w y ap ba l pwazon, ou di, au nom de Jésus, m pa bwè pwazon. W ap mouri, w ap remouri ankò. Men si w pa konnen, Bondye ap chanje pwazon. On est là? Maten pa gen aplodi, non. Pa gen. Paske bagay yo tough. Se di ke syèl la, se li ki ame w. Se pa yon pastè ki pou ame w, se pa yon moun ki pou met men sou tèt ou, se pa yon moun ki pou mete lwil sou ou, paske se nan syèl li sòti pou l rive sou ou. Ou gen pouvwa pou chase demon nenpòt kote li ye, nan nenpòt fòm li ye. E si Bondye vle itilize w pou l ba w don de gerizon, w ap geri moun. Men malè a ou menm k ap mache fè gerizon maten, midi, swa. Paske pòt lopital yo p ap fèmen. Pou nou kapab konprann ke les enfants de Dieu, yo anime par la puissance d'en haut. Nou vle fè aplikasyon sa a nan Actes chapitre 5, versets 15 et 16. Gade pou wè, nan 15 lan, wè li, men Pyè ki parèt yon kote. Pa bliye, tèks lan di ke moun ki enfant de Dieu yo, yo jwenn pwisans lan soti ki kote? Nan syèl. E yo genyen nan yo, e kisa yo fè? Yo kapab pran nenpòt sèpan, nou la, e yo gen don tou pou yo kapab geri. Se pa sa nou wè? Labib di ke men Pyè ki parèt devan foul pandan l ap pase, li di, en sorte qu'on apportait les malades dans les rues et qu'on les plaçait sur des lits et des couchettes, afin que lorsque Pierre passerait, men pwoblèm nan wi, son ombre au moins couvrit quelqu'un d'eux. Nou wè? Wè pwisans lan? Sa Pyè ye, enfant de Dieu. Se pa konsa? Vwala ke men l ap pase yon kote, pwisans lan nan li menm, epi yo konnen l ap vini, tout moun aranje, tout malad nan zòn nan aranje. Ou wè ka w pou moun k ap fè cho? Lè w ap fè cho epi ou konnen ou pral fè cho a, tout, epi televizyon, mwen m wè sa wi, yo brake televizyon devan w, ou pral fè yon bann eskonbrit, epi espri w al chèche a l pa vini jou a. Kounye a w di, men yo, oh, n ap retounen nan yon mwa ankò. Lè Lesentespri ap anime, li pa fè cho, li pwouve pwisans li sou Satan. E se sa l fè. E kisa nou wè nan tèks lan, nan vèsè 16 lan? Li di, la multitude accourait aussi des villes voisines à Jérusalem. Amenant kisa? Des malades et des gens tourmentés. Pa kisa? Par des esprits impurs. Point virgule. Sa fraz la di? Tous, wi, étaient guéris. Pa gon moun ki te antre nan prezans Bondye ki soti ki pa geri. Tout selon pwoblèm yo. So, sa vle di ke si w se enfant de Dieu, kòman fè yon kote Satan ap manifeste, menm yon mo pa ka di? Kòman fè enfant de Dieu, l antre nan fanmi w, li souflete tout moun epi w ap gade? Se ke w pa enfant de Dieu. Enfant de Dieu, Satan gen limit li. E se ou menm ki pou met limit li. Pa al leve moun ki di yo gen don de guérison pou al chèche an epi pou yo chaje w. Kounye a pa gen anyen gratis nan pwotestan. Depi moun nan konnen ke ou kwè ke l ka geri, li ka chase demon, vin chèche, li di, ah, brother, se pou ou, m ap fè l pou 2000, se pa pou tout moun non m fè l. Fò w ban mwen 2000. Ou pa gen anyen gratis ankò kounye a, pa gen afè ti cheri kounye a. Kounye a, si pou m deplase, w ap ban m 2000 dola pou m al chase demon, e m pa konn ki demon li ye, li ka 3000. Se pou aprann maten an si w se enfant de Dieu, nenpòt dyab li ye, ou ka chase l. Nan nenpòt lè li ye, ou kapab retire l, pa kite dyab vin domine lespri w, menm nan dòmi, pou w kale l san baton. E pa yon moun pou al rele, pa al dòmi avèk priyè ke yon moun ba ou, atache l nan lestomak ou pou dòmi, foure l nan zòrye w, tout sa yo se maji. Pa vin ba moun ou ba okenn lwil espesyal avan w dòmi pou dyab pa atake w, pase l nan fon w, pase l nan tout jwenti w. Satan ap kale w tout nan mitan nannuit. Se ou pou pran rezolisyon pou konnen w se enfant de Dieu, dyab pa ka fè w pè. E osi lontan ke w pran desizyon sa, ou ka reyalize ke w se enfant de Dieu. Twazyèm, les enfants de Dieu sont des citoyens des cieux. Les enfants de Dieu sont des citoyens des cieux. S'ils sont célestes dans un corps terrestre, leur fin n'a rien à voir avec la terre. On est là? Les enfants de Dieu sont des citoyens des cieux. Quelle que soit la situation dans laquelle les enfants de Dieu vivent, ils ne sont pas de la terre. Ils peuvent être faire face à la vieillesse, au moment de deuil, à la pauvreté, à l'insuffisance, mais ils demeurent des citoyens célestes. Paske se sèl kote ke yo gen teritwa yo. E se sa k fè ke les enfants de Dieu, qu'ils soient en Haïti, ils sont protégés. Qu'ils soient en Afrique, tout balance. Qu'ils soient en Europe, quel qu'en soit l'endroit où les enfants de Dieu vivent, ils sont des citoyens célestes. On est là. E kounye a nou kòmanse amelyore sitiyasyon yo, nou la? So, les enfants de Dieu sont des citoyens célestes. Ou pa genyen pou ape toumante tèt ou kòman lavi w ap fini. Ou pa gen pou pè kisa moun posede ke ou pa genyen, paske ou p ap fè anpil tan vre. E lè w ale, ou gon kote ki ap resevwa w. Ou poko janm reyalize yon seri de bèl kay, pa tèlman dans le sud, le sud est un petit peu différent, mais dans le nord, lè w achte yon kay, lè w al chèche pa anba, ou wè kay la fèt depi an 1930. Ou di, eh, eh! Ou pral fè aksyon de gras nan kay la, kay la gentan gen 90 an. So, sa vle di ke si se chak 30 an pou yon moun ladan l, premye moun ki te gen 30 an, li mouri. Dezyèm moun ki te fè 30 an mortgage la, li mouri. Twazyèm nan mouri. Ou se katriyèm moun ki vin pran mortgage. E ou gentan gen 50 an. Nou konprann istwa a? Moun Florida, nou beni, wi. Nou antre nan kay tou nèf. Nou antre nan tè tou nèf. E nou gen koulèv tou nèf. Yeah! So, ou dwe reyalize ke gon kote ke w rive, ou p ap fini sou latè. On est là? Les enfants de Dieu pa gen anyen à voir avec la terre. Sonje ekspresyon sa. Les enfants de Dieu sont des célestes qui vivent dans un corps terrestre. Et à un moment donné, ils doivent laisser la terre. Sa se garanti. Pa janm kite moun imilye w paske w pa konn li. Paske nan syèl la, nou pa konn ki lang y ap pale. Pa kite pyès moun minimize w pou koulè po w, ni pou sa w pa posede. Syèl la diferan. Paske sitwayen syèl yo, yo sanble ak pitit Bondye. Syèl la pa gen yerarchi an se ki a trè a kiyès ki konn li, sa ki pa konn li, sa ki jòn. Paske Ayisyen an gon defo, yon ti blan fransè, alman te pase, epi gen youn ki soti chokola, li gentan santi ke l se blan. Pa gen blan an Ayiti. Nou tout se nwa. On est là? Pa fache non pou koulè po. Pa kite pyès moun deranje w pou koulè po, ni pou wotè. Ayiti bay tout kalite. Gen ti kout kout kout, ti won rale, gen laj kankou boutèy fyòl, gen wo kankou bwa piro, gen tout kalite. Men si w se sitwayen des cieux, ou santi w byen. Voilà le texte. Dans 1 Pierre chapitre 2 au verset 9, Li di ke vous, au contraire, vous, ça, ce sont les enfants ki sa? Les enfants de Dieu. Vous, au contraire, vous êtes quoi? Une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis. Vous voyez le qualificatif? Race élue, sacerdoce royal, nation sainte, peuple acquis. Pour quelle raison? Afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Ce matin, les enfants de Dieu sont d'une race élue, d'un sacerdoce royal et d'une nation sainte. Et pourquoi les enfants de Dieu sont des citoyens des cieux? Parce que Jésus-Christ lui-même l'a déclaré dans Jean chapitre 14, le verset 2 et 3. Il dit, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. C'est ça? Si ce n'était pas là, et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Quoi? Je vais vous préparer une place. Où est la place? En haut, dans le ciel. Pour qui? Pour les enfants de Dieu. Par conséquent, se pa isi n ap fini. Se anwo nou prale. Se si w pral anwo, pa konsekan, se paske w se enfant de Dieu. Si w se pwotestan ou batis, non w p ap site. E si w se, kisa ankò, de Dieu, Pannkòt, Nazareyen, yo p ap site. Se enfant de Dieu sèl yo pral site non. On est là? Et dans 2 Corinthiens, le chapitre 5, au verset 1er, il dit que, voilà la déclaration de Paul aux Corinthiens pour faire reconnaître que ce sont les citoyens des cieux. Il dit, nous savons, ça c'est la conviction ici, l'affirmation. Les chrétiens, encore les enfants de Dieu, attestent qu'ils savent pertinemment où ils seront. Il dit, nous savons en effet que si cette tente corps où nous habitons sur la terre est détruite, quoi? Nous avons où? Dans le ciel, un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle. Vous êtes là. Une demeure ki sa? Éternelle. Menm si w achte yon ti wa pou yo antere w pou nenpòt 20 000 dola, gon lè k ap rive, ti wa yo te mete w la, yo chanje l plas. E si se yon ti moso tè yo mete w, mete yon ti moniman sou li ki idantifye w, gon lè k ap rive, y ap retire tèt la. Paske demè sa yo, yo pa etènèl. E menm nan kay ou ye a, se ou k fè konstwi li, ou antre tou nèf ladan l. Ou fè 15 an, 20 an, ou mouri, yo vann ak lòt moun, kay la toujou la, li pa demè etènèl ou. Demè etènèl ou ki kote l ye? Anwo dans le ciel. So, pa konsekan, il est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle, pou ka konprann langaj la byen, li di, qui n'a pas été fait de main d'homme. Pa gen okenn enjenyè sou latè k al konstwi nan syèl. So, pou nou abitye, pou nou konnen ke lè w se enfant de Dieu, kèlkelanswa antèman yo chante pou ou, e pa la w rete. Ou prale anwo. Et l'exemple, c'est que c'est l'enfant de Dieu qui est enlevé par les anges. C'est ça qui explique dans Luc chapitre 16 au verset 22. Dans Luc 16, 22, la Bible dit carrément que, voyez la situation, le pauvre mourut et il fut quoi? Porté par les anges. Où? Dans le sein d'Abraham. Vous voyez la déclaration des enfants de Dieu? Pa bliye istwa, Lazare pa fè l pa t bon, e pa konsa? Tout kò l pa bon, etsetera. Men si li te rete toujou yon enfant de Dieu. E gade rich lan, li gen tout bagay li posede sou latè, men li pa ka ale nan syèl. Nou la? Li di, le pauvre mourut et il fut porté par qui? Par les anges. Sa vle di ke ce sont les célestes qui enlèvent les célestes. Pa di m di twòp franse, non. Pandan w sou latè a, ou se kisa? Ou se yon selès ki nan yon kò selès. Men lè w mouri, se yon selès k ap deplase pou vin fè kisa? Pou vin chèche yon selès ki nan terès la. Nou konprann jeu de mot a? Sa lèzanj ye, être céleste. E kisa w ye ou menm? Yon selès. E sa k fè w selès? Paske w lave dans le sang e Jezi Kris li peye pou vin selès. Men pandan w selès la, ou nan yon kò terès. Se sa k fè w ka malad. Se sa k fè w ka pòv, ou ka rich, ou ka tout kalite bagay. Men lè lanmò a vini, se yon selès k ap vin chèche w. Bondye ap deklare yon zanj pou l vin chèche w. Quelle relation! Imajine w, syèl la chaje ak les quatre vivants, les 24, les quatre vivants. Syèl la pa dakò, se nenpòt moun ki pou chita, yo mete w nan simityè, men se yon zanj ki vin chèche w. Li di, zanj lan vini, vin chèche Laza pou l al mennen nan sen d'Abraham. Epi di, apre rich lan mouri, sa k pase? Yo antere l. Nou konprann mesaj la? Enfants de Dieu yo, yo pa mouri menm jan ak tout moun, menm si yo mouri nan menm lopital. Yo ka mouri nan menm maladi, men yo pa al menm kote. Paske men rich la li menm, se mouri l mouri, yo anseveli l. Pa gen okenn zanj ki vizite l. Menm mesye patwon parèy l yo ki rich yo, yo youn pa vin vizite l. Yo ba l bèl antèman. Men l pa al okenn kote. Men sepandan, enfant de Dieu a, yon selès vin chèche l, l al kote w byen presi pou l mete l ki kote? Dans le sein d'Abraham. Tèks lan di, il est ici consolé. E se poutèt sa, nan Apocalypse, le chapitre 7 au verset 9, Labib ap di konsa, après cela, sa se les enfants de Dieu ki pral antre nan syèl. Li di, après cela, je regardai et voici, il y avait une grande foule que personne ne pouvait compter, de toute nation, de toute tribu, de tout peuple et de toute langue. Ils se tenaient devant le trône et devant l'agneau, revêtus de robes blanches. Wè, se sèl lè w pral met wòb blanch. De robes blanches e kisa? Et des palmes dans leurs mains. Nou raple nou afè bagay palmye sa, lè Jezi ap antre, y ap rele Ozana, Ozana, lè l ap antre a Jerizalèm, enben sa k pral pase nan syèl la, w ap gen palm nan men w pou al resevwa moun ki te mouri ki vin fè w selès la. Bay Bondye yon pla men. E nan vèsè 13 la, lè vyeya yo, les quatre êtres vivants, wè kalte fèt la, youn pran lapawòl. Et l'un des vieillards prit la parole et me dit, Ceux qui sont revêtus de robes blanches, qui sont-ils et d'où sont-ils venus? Ah! Ou tande kesyon yo? Paske se yon bann selès, sa yo pè di la, paske yo konnen l pa yo pa selès. Gen de bagay Jezi fè pou ou, se pa tout moun ki konnen l. Se pa tout èt li ki te devwale li. Lè yo wè selès yo ap debake, yo pa t konn tout selès sa yo. Di, men moun sa yo ki antre anndan syèl sa yo, figi yo chanje, yo transfòme, yo sanble avèk nou, lanmò pa ka okenn pwisans. Men se kiyès yo ye ojis? E ki kote yo soti? Vèsè 14 la di, Je lui dis, Mon Seigneur, tu le sais. Et il me dit, on est là? Ce sont ceux qui viennent de la grande tribulation. Rezon ki fè yo la, ils ont lavé leurs robes et ils les ont blanchies. Ki kote? Dans le sang de l'agneau. Ki kote? Ki kote yo blanchi? So, si w pa lave dans le sang de l'agneau maten an, ou pa enfant de Dieu, men ou se yon pwotestan. Ke Bondye beni w.